Epi sensèman, men sa m bezwen pote eklèsisman pou nou. Sa nou wè ki rive, k ap pataje a la, se sou lafòm. Ofon, m pral di nou sa l ye. Ofon, men sa l ye ofon. Depi 2014, gon mit nan tèt Carel ke moun sa w ap gade la yo, se de ti ransè. E sa l di moun. Se sa l fè moun konnen, se sa l di moun. An 2014, nou te fè yon kanaval ki rele J'aime Haïti. Li rive devan moun konsène yo, paske se te sivik e moral nou te dekòtike. Li rive devan konsène yo, se te misye ki te nan komite kanaval la, ou konn sa l fè? Li pa valorize travay sa a. Paske nou pa kolonn li. Kounye a pou m rive egzak, paske ban m yon ti tan wi, pou m rive egzakteman avèk sa ki pase a. 2015, nou fè, nou p ap fè pa dèyè. Paske jan bagay yo te vin rive, nou te pran ti kou, vi ke Carel, Carel Pèd, pa t valorize J'aime Haïti. Lè yo mande, paske komite a se te moun pa kolòn, lè yo mande kounye a, èske nou ka valorize nèg sa yo, li di non, nou pa kolòn li, dja. Brèf, ban m fè yon ti rezime pou nou rapid. J'aime Haïti, nou p ap fè pa dèyè, pran, leve kanpe, fo grenn, monte desann, this that. Mezanmi, tande m byen, nou menm pèp ayisyen, m konnen nou kwè nan talan, m konnen nou renmen moun, m konnen nou sitou nou renmen moun k ap fè sa k bon. Si n vle m ale dirèk nan sa k pase a pou nou. Si m konn vini nan Radio One, m konn vin prezante kanaval mwen, san m pa mande w, anpil fwa san m pa mande w. Anpil fwa tou se de moun ki sipòte emisyon an ki di nou mesye, ale Carel ap resevwa nou. M pa konn ekri w. Lè m resi vin gen telefòn ou, lè m ekri w, se pa pou m di w tanpri souple m ap pase nan emisyon an. Se pou m valorize w kòm animatè paske m konnen prensip, lojik, fò nou ekri w avan nou vini. Men poukisa ou tweet kote nou te mande w sa? Poukisa? Pou minimize nou? Poukisa? Pou fè n pèdi valè? Devan pèp ayisyen an mezanmi, les jumeaux p ap ka pèdi valè. Ou konn sa k fè m mal menn? Se paske ban m di w, lè n ap vin nan emisyon an tou dènyèman la, kisa k ap pase nan tèt mwen? Emisyon Carel Pèd, les jumeaux pa t konn afè, mesye èske m mèt vini, èske m pa this that. Nou vin pase de prezantasyon nan kanaval l ap di ki ke nou menm nou pa ka fè a. Nou vin pami gwoup kanaval yo, depi nou fè yon kanaval, tout moun di mesye respè. Lè nou nan emisyon Carel n ap prezante kanaval, pèp ayisyen an, nou pa bezwen nan spekile ni voye monte. Mesye kay la se kay nou li ye pase lè nou vle. Si m manti, m manti aprè emisyon yo. Mesye nou konnen kay la e kay nou ye, pase lè nou vle. Tout animatè renmen di sa menm si fò toujou ale pa prensip, fò toujou ale mete disiplin lakay ou. Bon, men mit, pèp ayisyen tout moun nèt kòmanse tande sa. Men pwoblèm Carel avèk les jumeaux. M pase on bann bagay nan mitan an pou nou m pa di nou. Sepandan nou pral chèche konnen les jumeaux gen replen, li gen mizik pou manman, li gen mizik pou Copa America, li gen mizik pou seleksyon nasyonal la, li gen mizik m fè a Rocky James, m fè a Rocky James lan, ki se m poko pare. Nou gen on pil mizik pou moun ki di nou pa fè mizik. M prale dirèkteman nan sa Carel fè a. Mezanmi, men pwoblèm Carel avèk les jumeaux. M reprann l pou nou ankò. An 2017, nou fè yon mizik avèk Tony Mix ki titre Replen l. Ki pran imaj la mwen? Mezanmi, tout moun gade pou n wè. Èske se mwen ki pa bon oubyen èske se Carel k ap spekile? An 2017, nou fè yon mizik avèk Tony Mix. La sosyete, gade pou n wè, sa nou wè la? Nou wè? De preferans, lè n fini, n ap poste l. M ap poste sa, men nou wè anlè a, Chokarel la. Nou wè Chokarel la? Anba a, m ap montre nou sa l ye. Anba a, nou wè 40 107 view. Ban m eksplike nou, M ap poste l aprè. Ban m eksplike nou detay sa. An 2017, nou fè yon mizik avèk Tony Mix, kote ke te gen Ti Joe Zeni ki fè byen pase avèk Tony Mix tou, nan menm vakans lan. Pou nou valorize travay yon moun, m ap tou ba nou sa kòm konsèy. Pa panse se yon moun ki pral voye w deyò. Fè 1 pou tèt ou avan moun vin fè 2 avè w. Paske, m gon bagay m renmen di. Lamann pa tonbe ankò, pa tann moun fè pou ou. Labib di yon moun parese pa dwe manje. Wè men nou? Menm pa pou m bare nen m pou m bwè dlo santi. Menm se pou m travay, pou m avanse, pou m fè. Nen m se pou m pran sant dlo santi a. Pran. pran sant dlo santi a pou m avanse. An 2017, ou wè menm sa m sot montre nou la, li pral sibi yon bòykotaj nan men Carel. Mezanmi mizik la rele Replen l. Nou fè l avèk Tony Mix. 2017. M respekte Ti Djo Zeni, se yon nèg petèt tout moun pa konnen ki bay Les Jumeaux anpil respè. Li fè byen pase avèk Tony Mix nan menm vakans lan. Nou menm 2 ti vagabon sa yo, tankou l di a, men m te konvèti tèt mwen an 2 ti entèlijan. Kòm li di se 2 ti vagabon nou ye, pa gen pwoblèm. Bondye te konvèti nou an 2 ti David. Donk 2 ti David. Ebyen, mizik sa ki rele Replen lan, videyo klipe, mwen rele Carel, mwen di Carel m ap ba w primè sou show Carel la pou w lage videyo a pou nou. Li pa nou fè, mezanmi, li pa t Ayiti. Nou fè anpil efò, nou fè anpil efò, nou fè anpil efò nan videyo sa. Men nou tèlman pa vle l pase mal, nou rele Carel, nou di Carel, poste videyo a pou nou, poutèt pou mesaj yo ka pase, pou vakans nou ka bèl. Kisa Carel fè mezanmi? Li rele yon moun, li pa t Ayiti, li rele yon moun pou poste l pou nou. Nan biwo l la, pou poste l pou nou. Mezanmi wè bagay sa, se ak dlo nan je pou m ta di nou li. Men jodi a la m se gason, m ap mete kouraj pou m pale avè nou. Ti Djo Zeni soti byen pase. Nan 3 jou, Carel poste l pou li, li fè 15 mil view. Les Jumeaux vote pa l la bay Carel a menm Tony Mix lan, li fè 40 mil view nan 8 è tan. Kisa Carel fè daprè ou menm? Li delete li. Gade m byen nan je. Carel, ou delete li. Ok, ou fin gade nou jan ye? Ok. Nou met vit. Carel, ou delete li sou show Carel la. Wi m respekte w, se platfòm ou, ou fè sa w vle avè l. Men. Nou pa t fache. M pa t fache. Nou, sa fè n pa t fache. Eskize Chouki, depi 3 zan. M pa t fache non, m pa fè anyen. Sa nou wè k rive a, se fòm nan. Ann al nan ofon. Sa se sou lafòm, nou wè videyo a pataje, Carel ap fè lèd, pa fè sa. Carel ou wè m pa janm kwè nan gwo platfòm. M jis kwè nan pise gaye. On moun ki kwè se moun k ap vin fè pou ou, m pa gen pwoblèm. Moun ka toujou fè pou ou. Men fè pou tèt ou dabò. Fè 1. Fè 1, y ap fè 2 pou ou. Ann pwolonje. Ann pwolonje. Kounye a, pati Dieuzeny an soti, m kwè, nan mèkredi. Egzakteman. Pa nou an pral soti nan vandredi. Mèkredi, jedi, vandredi, pati Dieuzeny an fè 15 mil view. Lè n al pot pa nou an nan vandredi, Carel pa t isi, l rele nou. Li fè nou bay li nan Radio One pou li. Pa nou an fè 40 mil view nan 8 èdtan. Mezanmi. Nan pita, bò zòn 8 è, Carel delete li. Tout moun ap rele m, mezanmi, sa k pase la Les Jumeaux, apa Carel, jan m te renmen mizik sa. Sa k fè nou te gentan genyen sa m sot montre w la? Se paske nou te bezwen. Nou kwè nan achiv. Nan achiv. Tande, tankou moun yo di, nou te bezwen fè ti djòlè pou n di nan 8 èdtan. Nou fè nan 8 èdtan, nou fè 40 mil views sou yon. Men nou pa t janm panse si l pral sèvi nou jodi a la. Ok. Brèf. Carel gen yon pwoblèm avèk Les Jumeaux, li pa janm, li pa janm, nou menm nou pa nan ipokrizi. Epi ban m di w sa k fè Carel delete li. Nou pa t ap konn sa. Se yon ti mennaj Ti Djo genyen. Podyab Ti Djo ap pale l pa janm konnen si ti mennaj la ap tande. Tande byen sa m ap di a wi. Tande byen sa m ap di a. Li di, Yo Carel, m pa konprann bwòdè, m pa konprann bwòdè. Sa k pase konsa? On vakans, epi nèg yo fè on bagay ki se replen l k ap file tèren konsa. Epi m fè byen, m fè byen pase. Ou konnen depi lòt la, an tèm de chif, depi on mizik gen plis bagay kon lòt, e li yo pral valorize. E li pral an valè. Carel delete li. Carel delete li. Fou. Sa vle di, menm ou menm k ap di nou pa fè mizik la, w ap bare nou nan mizik. Gade gwosè bagay ou fè. Ok? Ou menm ki di nou pa fè mizik la, w ap bare nou nan mizik. Men sa Carel te di nou ki fè l delete li. Carel ban nou kòm sa. Avan n te konnen, avan ti dam nan te vin di nou sa, men sa Carel te ban nou kòm ekskiz. Carel di, yo, nou met mizik la se motherfucker, motherfucker, motherfucker. Li di konsa. Kite m pran ti plezi mwen. Motherfucker m di wi. Li di non se blan ki swiv paj li. Y ap y ap repost li. Y ap repost. Yo oblije delete li. Nou vin plwaye, nou di, oh Sonson, nou anraje vre. Èske sa l di a se vre oubyen sa k pase? Ok? E m gen prèv 40 mil view a la. M pa t pran l paske m te konnen jodi a m ta pral di nou sa non. M pa t ap janm di nou sa tou. Se paske gen anpil moun ki konnen lè Jumeau pa fè mizik, gen anpil moun ki konnen ke nou pa sibi nan biznis sa. Ok. Ann pwolonje. Kounya la, lè sa fin pase 3 zan de sla. Nou an 2017 sa te pase, an 2017 sa te pase, an 2020 an la. Nou chwazi pliye tout bagaj. Nou fè 2019 a 2020 poze. N ap swiv fonksyonman moun, n ap swiv kijan moun yo ap reyaji nan biznis lan, n ap swiv tout bagay. Men mezanmi, Carel Pèd, m pral repase videyo la talè pou ou, pou nou fè yon ti koreksyon ansanm. On moun ki gen pitit, èske se konsa w ap bare jèn? On moun ki gen pitit, ou vle pitit ou evolye. Sitou se ayisyèn yo ye. Se pitit fi ou genyen. Èske ou ka ap bare jèn konsa? Èske pitit ou yo ka fonksyone nan yon peyi ki vid? Ki vid. Sa m ap mande, m ap mande moun tounen. Ban m mande nou yon bagay, ban m di nou yon bagay. Pou nou t vini avèk sa ki pase a nan videyo a. Paske gen yon bann moun la se sa y ap tann. Èske sa Carel di yo vrè? Èske se 2 ti vagabon? Wi, nou ka 2 ti vagabon. Men, sepandan, yo p ap di nou vòlè, yo p ap di nou masisi. Ha ha! M garanti w sa. Garanti w sa. Apre bagay replen an k fin pase a, Carel toujou gon mit nan tèt li, pa gen anyen ou fè ki de mal ki kache. Tout sa w fè, depi se sou tè w fè l, w ap peye l. 2020 an, nou pral tande kanaval lè jimo a ki gen pou tit Twòp bon grenn kale. Mwen pa site okenn sponsò nan kanaval mwen, mwen gen yon rezon pou sa. Dayè, lè jimo, ministè, ministè de la kilti, ministè di komès, tout moun nèt avèk m gen patant mwen ajou, ajou an 2020 an la, lè jimo gen patant li, atansyon, se yon gwoup, konnen Carel ap di pa gen okenn moun ki konnen nou, enben pandan yo pa konnen nou, anpil moun yo konnen tou, pa janm mete tèt yo legal. Nou menm nou legalize tèt nou paske nou konnen nou pa janm fè anyen ki dezòd. Oky James, kisa l ye? Se yon atis, se yon sipèsta, se yon moun ke anpil Ayisyen dwe valorize, dwe respekte. Sa k fè m site non Oky James, se paske gen yon bagay ki fè m mal nan videyo misye fè. Nan pòs misye fè jodi a. Nan pòs misye fè. Ou di Oky James envite sipriz. Sipriz. Mezanmi, ban m repran pou nou ankò. Yon moun ki konn abitye vin lakay ou, ou pa ba l otorizasyon pou l frape, oubyen pa konn frape, lè l antre san frape, m pa kwè w ka fache. Paske nan emisyon w, mesye la se lakay nou. La se lakay nou. Antre jan n vle. Men nou menm ki konnen, ki rale tèks sa, an, Carel lage l, Carel tweet li. Carel, poukisa ou tweet kote nou mande w? E pa nou mande w non, kote nou di w n ap nan emisyon. Mwen pa mande w pou m vin nan emisyon. Mwen di w n ap vini paske nou konnen gon pati nan show la ki gen rapò ak kanaval. Sa nou fè nan moman la se kanaval. M p ap demanti anyen w di nan videyo a. Sèlman lè m fin pale, lè lòt bò tanbou a bat, si moun yo vle, y a danse. Carel ban m di w yon bagay. Nou te vin di, nou di w, nou ekri w, n ap vini. Pran tèks la m. M pral li tèks la pou nou, sa nou ekri Carel. Men m ap di nou sa, m pa konn vin nan show Carel pou nou di Carel n ap vin nan show l. Petèt li ka bliye sa. Se de moun ki konn di mesye, pran moun sa yo pou mwen. Oubyen, nèg sa yo fè yon bèl kanaval, ba yo posiblite pou yo pase. Ok, men kijan l ye. Nan aswè, avan demen rive, nan aswè, mwen menm ak Choukson gen pou n monte Petyonvil. Mwen di Choukson konsa, nou p ap pèdi wout anlè a non, n ap tou fè cho Carel la. Choukson di, ou te ekri l? M di, nou pa konn abitye ekri. Choukson di, brother, ekri l, ou konn pou ki rezon? Carel nan moman an fache, paske nou pa mete plezi kanaval nan kanaval nou ane sa. Mezanmi, al tande kanaval nou an, nou pa tande ankenn non, ni sponsor, ni ankenn anyen. Nou pa site plezi kanaval. Premye kanaval la trè lejè. Fache Carel fache men pou kisa? Tande byen wi. Lè misye di m, ok nou pral, tande byen, lè misye di m, mwen di misye n ap monte Petyonvil. M di, n ap tou pase nan cho Carel la. Choukson di m, ekri Carel. Ekri misye. Se paske nan lè w wè l te poste l la m ekri l vre. Se paske m konnen eskize s on nèg ki gen foli frekan. Ok? Ou konn sa m di foli frekan? Paske gen de bagay w ap fè, piga w panse moun p ap swiv ou. Petèt ou ka gen yon platfòm ki gen anpil moun. Paske Ayisyen kisa nou fè? Nou sèlman pran sa moun ba nou. Men m ap tou pwofite di nou sa, moun ki gen moun k ap swiv yo mezanmi, pa bay moun yo nenpòt bagay pou yo bwè. Jodi a la, si mwen menm a Kiki te tou bèbè la, lè jimo te tou bèbè, ou t ap lapide nou, ou t ap fè yo lapide nou nan lari a. M t ap tou sispann fin viv la. M t ap tou sispann fin viv, men gras a Dye, sa p ap ka rive. Sa p ap ka rive patnè m. Ann ale. M di, Carel, kòman nèg ye? M espere tout bagay te byen pase. Konn poukisa m di sa? M wè l pa t nan peyi a. M di, kòm kounye a ou nan vil la, demen n ap rive nan cho a. Demen n ap rive nan cho a. Se pa demen èske nou mèt rive non. Demen n ap rive nan cho a. Tande byen. M pa mete Carel an defi ke m ka al nan cho l san l pa mande. Carel an liy. Pa egzanp, si Femme à la guitare, si yon moun gen pou l vin lakay ou, li di Femme à la guitare, m sou ou, m prèske rive lakay ou. Li wè w an liy. Tande byen wi. Depi ou pa reponn li non ou pa la oubyen wi ou pa la, sa l ka pran kòm dediksyon, sa l ka pran kòm repons se ke ou aksepte. Menm si telefòn nan ta online, ke moun nan pa ladan l. Moun nan pa ladan l. Men moun k ap vini an l konnen, kèt li wè mesaj la pa di anyen paske l konnen, paske m konnen li pa ka pa vini. Depi l vini tou, li p ap pa di bagay. Men ban m di yon pawòl. Pou m klarifye oubyen pou m pale de sa ki fèt nan videyo a. Si w di konsa, a bon, e m pa t gen randevou a nèg sa yo non, bagay sa yo bagay. Ok. Èske dabitid se konsa l te konn ye? Non. Nou konn vin nan show a san nou pa otorize ke se de moun ki di nou, mesye, al nan show Carel la. M gentan di l deja n ap la. Fò m, fò m, fò m rakonte nou sa tou, gon lè nou vin nan show Carel la, menm jan n te vini an, nou chita sou ban an. Se yon moun nou rele, nou di men Carel ap fini, li p ap pran moun non. Moun nan annik pase, li fè nou vini. Li di chita la. Ou konn sa l fè? Li di nou al chita la pou m wè pou m wè si Carel p ap pran nou. Carel oblije ba nou 5 minit. 5 minit. Wè, wè, nou menm k ap fè pòs, n ap di, gen de moun li pa t ap fè sa. Pandan m te chita, m t ap pase mizè sou ban lòt bò a tou, Carel, gon moun ki te rele l, ki te di konsa, li annik vini, li di al chita la, resevwa nèg sa yo. Epi li resevwa nou. Pou m fini avè l. Ann pwolonje. Ann al nan dirèkteman nan sa k pase nan rejyon an nan. Nan yè, nan, dan la sware, avan n al nan show Carel la, vè zòn 8 è, nou avèk, eskize si m fè, si m fè ti. Non, non. Chouki pa fè kenn pèsonalite la. Ok, n avèk yon atis devan Radio One. Wi. Nou di atis la konsa, ou wè kanaval ou soti avan nou. Ok, ok, ok. Nou soti avan. Ban m repran. M li, m li pòs la se paske m bezwen nou byen konprann paske se pou nou, se pou nou menm m ap fè mizik. Se pou nou te tann li reponn nou, ban m di w yon bagay ankò. Gen de moun, lè w ba l abitid, lè w ba l abitid, li pa konnen l gen anyen avè w, paske li menm li gen avè nou, paske l fè nou mal. Li panse l fè nou mal. Lè w ba moun abitid, lè l pran abitid la, fò w pa, fò w pa fache. Nan maten, lè m, ok, lè nou ekri Carel, nou di l, n ap vin nan show a. Nou pa di l èske nou mèt vin nan show a non. Atansyon. Paske se zanmi Carel yo, depi ti bwa yo la. Se pa, bon, apa de Kiki a Sonsonn, les jumeaux, se zanmi Carel. Petèt li menm, li gen dwa konnen li pa zanmi nou paske li konn pale de kolòn, de ekip, de tout bagay. Sa rive, sa rete la. Tèks pa fèt, tout bagay, tèks ale, kit li, kit pa li, ok. Nou parèt, m vin a depi a 6 è 45 devan Radio One. Devan Radio One. M parèt, m desann machin nan, m jwenn yon eleman kanpe devan radyo a, m di Carel poko vini? Li di non, l ap vini a 7 è. 7 è. Nou ale nan machin nan, nou rechita. Kounye a lè m parèt, m di Sonsonn, men Onorab la reparèt la wi. M desann machin nan, pandan l ap desann, l ap manje yon ti, l ap manje yon bagay. M di Onorab la, ou pa ka ap manje pou kont ou non. A monchè, fò ba nou. Li di, a, e sa m ka manje? Kisa nou pa, apa de tout sa nou sot di talè yo la, nou pa konnen, kèlkeswa sa yon moun fè yon moun, nou se lòm. Tout moun ka fè yon erè. Nou gade sa Carel te fè yo kòm erè, nou pa, yo pa min anyen. Nou jis ap avanse. Dayè nou pa, nou pa, nou pa trèt, nou pa ipokrit. Epi nou pa kwè nan boykote moun. Nou pa kwè nan boykote. M pa kwè nan bòz. Si m te kwè nan bòz, m gen de twa bagay m ta ka di nou la ki te bòz. Ki t ap bòz. Nou t ap wè ke Ayisyen mechan. Ok. Men ann pwolonje. Kounye a. Pou nou rive nan kesyon emisyon an, gen atis ki te vin nan emisyon an tou. Lè nou menm nou antre ansanm avèk Carel Pèd, li tou al nan emisyon an nou menm nou chita. Nou chita nan resepsyon Radio One. Ban m di w yon bagay, si ou pa di moun yo sa, m ap di yo pou, m ap di l, m ap di l pou, paske ou konn bagay ou pa di moun yo. Ou di resepsyon sa a, gen 2 radyo nan kote radyo a ye a. Lè m vin nan emisyon w lan, se sèl plas sa m toujou chita. Menm si w ta di w panse se lòt bò a m ta prale. Radyo lòt bò a, m pa bezwen al chita pou m al ladan l. Sa se radyo pa m li ye. M pa bezwen chita pou m al. M pa di w konn sa non. Men, lè nou vin nan emisyon w, nou senpleman chita nan, sou ban kote n chita a, nou fè w wè nou, epi ou fè nou vini. Sa vle di ou pa, gen defwa ou pa menm konnen si n ap vin nan emisyon ou fè nou vini. E defwa ou di se kay nou, nou mèt vini jan nou vle. Brèf. Mezanmi nou wè Oky James, se yon pòs li te fè ki mete tout bagay klè. Li di konsa les jumeaux se 2 frè e se yo e se sèl zanmi m gen Ayiti. Oky James vini pou li regle aktivite pèsonèl li. Li ekri m depi nan lasware, depi nan 6, mesye fò n wè bagay sa yo. Mwen tèlman ap fatige kò m, m ap bouje kò m pou m ba nou. Paske yo di lè w fè yon bon travay Ayiti, fò w bakòp li, fò w pouse l. M tèlman ap fight pou m fè videyo kanaval la. Mezanmi an atandan videyo kanaval la gentan fin choute, li prèske pare. Monchè, lè m ap fatige kò m, m di Oky James, n ap wè wi zanmi m. Men m ap deyò chak, depi se lè kanaval, chak 6 è 30 m nan lari. Poukisa w konnen n te fòse Oky James vin wè nou nan Radio One? Poukisa l te vini tou? Paske l gen pou l pati nan demen. Ok. Oky James di m p ap la non, m di enben, ou pa ka vin Ayiti ou pa wè frè w yo. Men kote m ap ye, mwen te ekri Carel. Mwen te di l, n ap nan cho a, m pa ka bay tèt mwen manti, m pa ka fè yon bagay kòmsi m pa ka bay misye manti, paske m konnen m t ap pase, m di m ap vini. Sa Oky James fè li menm, misye avèk yon ti mayo sou li, yon sandal boyo nan pye l. Oky James pa menm an eta pou l te antre nan radyo a. Si m ap rele yon moun, si m ap rele papa m, Oky James, ban m di yon pawòl Carel. Kòm ou site non papa m, se Oky James ou di l ye, enben yon jou ou gen pou konn papa m. Zanmi m, si papa m ap rive kote w la la, depi avan l rive menm kote w ap konnen l ap vini paske misye santi bon anpil. Papa m fre anpil. Sa vle di, si, e si, e si, non, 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 non. E si m te gen Oky James kòm papa m tou, m t ap fèk fyè tou. Paske se yon nèg, jodi a la, gade sa k rive w nan emisyon avè l. Ou pa t menm gen misye, gen misye nan envite, pou w kreye bòz, ou rele l ou fè l vini. Nou kwè nan bòz. Ban m. Oky k vin nan emisyon lan, Oky vini pou l ale pou l pa di w l ale. Se nou menm ki di non. Talè. Ban m byen elabore, ban m byen eksplike nou sa. Lè Oky kanpe deyò a, te gen 2 atis ki vini pou pase nan cho a. Nou wè yo, m pa bezwen site non yo. Mwen vin li, m la avan yo. Sèl sa m ap mande, m pa bezwen jistifikasyon, m pa bezwen anyen. M pa kwè atis sa yo te mande w pou yo vin nan cho a. Paske ou trete nou de ti atis devan yo. Ou di, oh, fò yo konnen se ti atis yo ye. Nèg sa yo menm se gwo atis yo ye wi, ou gen dwa pase yo devan nou. M pa gen pwoblèm Carel. Men pèp mwen an, Ayisyen cheri, ki kwè nan talan, ki kwè nan, ki kwè nan, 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 nan moun ki pozitif. Bon m eksplike nou yon bagay. Carel, men, men, men sa ou konprann bagay la ye. Paske anpil fwa, se de bòs ou menm ou genyen ki voye nou vin nan emisyon w, ou panse paske w gentan gon pwoblèm nan mari w avè nou, Oky James ki la se pou l ka fè nou pase. Se pat janm sa l te ye. Bondye nan syèl la tande m, m pat rele Oky James pou l te vin fè nou pase nan cho a. Se paske li te bezwen wè nou avan menm li pati. Avan menm Oky James pati, li te bezwen wè nou. Se 2 frè Oky James di l genyen Ayiti. Lè li fè ti chita pale avè nou, bon m bwè tas, m bwè kafe nan tas Chokarel la. Ha! M wè tèlman m pa gen pwoblèm avè w, m ap bwè kafe, nou rilaks, gen anpil atis ki te la. Lè Oky James, tande wi patnè pa m. Paske jodi a la, gon bann moun ki branche la, m pa ka ba yo anyen pou yo bwè kòm manti. Lè Oky James prale, li pa t ap menm di w l ale menm paske li pa an eta pou l antre anndan radyo a. M di, ou pa ka al di, ou pa al di Carel w ale. Lè Oky James al di w l ale, pandan l ap antre. Pandan l antre pòt vit la, li di w, apa w pa pran nèg yo? Ou konn pou ki rezon? Paske m di Oky James mwen la depi a 6 è 45. Oky James parèt li 9 è 2. Li wè nou poko pase nan cho a. Oky James di, yo Carel apa w pa pran nèg yo? Li di, Carel, apa w pa pran nèg yo? Kounye a lè sa w konn sa l fè? A monchè, a monchè. Li minimize Oky James pa menm wè sa menm. Li pa menm wè sa. M pral, m ap gade videyo a pou nou wè. A monchè, paske l konnen, depi se moun ki vin pale l de les jumeaux, moun sa yo li p ap valorize yo, li p ap pran yo nan cho l. Paske ban m di nou sa, gen tan gon zanmi ki te rele m, li te di m Carel ap pare pou nou. Ok Sa vle di se apre sa zanmi an di m Carel te di l ap pare pou nou. Ok Carel ou di w ap pare pou nou. Ou fon pòs kote ke ou di nou krache sou platfòm nou. Nou pa krache sou platfòm nou zanmi m. Se ou k panse ke ou ka krache sou platfòm sa a. On ti mosyon. E pa vre. Si gran zansèt yo pa t kwè nan defann defann pwòp afè yo, jodi a ou pa t ap gen Ayiti pou gen Radio One ladan l. Zansèt yo te kwè nan sa. Nan. Lè blan fransè te vini pou yo te pran, lè tout moun te vin atake yo la, yo te met grenn nan dèyè yo, yo te met grenn, men kounye a nou gen Ayiti n ap pede maltrete kounye a. Ok. Carel nou p ap krache sou afè nou. Men sa k pase. Pou m fè, pou m kounye a la, pou nou rive nan sa l di a. Li di l ap envite nou pou n pa janm vini met pye nou nan radyo a, swa l ap mete nou deyò oubyen l ap fè arete nou. Jodi a la, si se 2 moun k ap pale avè w yo la, tout moun Tigwav konn sa. Carel, m ta pral moute nan radyo Wonn kounye a la pou mete m deyò. Bon, m t ap fè w kanpe devan pòt radyo a. M t ap di w eskize pou m antre. M avèk patant mwen nan men m, m ap antre nan radyo Wonn, m ap antre nan yon biznis. Nan yon biznis ki ka, yon biznis ki ka fè pwomosyon pou yon lòt biznis. Pou yon lòt biznis. Ki patante. Sèl mo sa w t ap di m, ou t ap di m mesye, nou p ap resevwa w la. Men w pa ka di m pa ka met pye m la paske m gon biznis tou. Ou t ap di m nou pa fè pwomosyon, men pa di m pa ka antre anndan. Ok. Kisa k pase? Lè ou di konsa, nou al dèyè papa nou Oky James. Koreksyon, nou pa al dèyè papa nou Oky James. Nou te gentan. Okontrè, Oky nou rele a li bon pou ou. Paske ou menm ou te bezwen buzz. Ou te bezwen buzz. E ou k atis buzz. E ou k animatè buzz. Nou menm nou pa atis buzz. Apa de tout konesans ou genyen fò n pa inyore sa. Carel ou entelijan anpil. E si w ka kòmanse, ou panse se blo blo les jumeaux. Ou pa blo les jumeaux. Les jumeaux ak mizik, nou sa nou ye a deja. Egziste. Depi m fèt, nou fèt tou atis, tou sipèsta. Bon, pase, bon, Carel, Carel Pèd, ban m di w. M pa gon kote m pa, gade, men frè cheri m nan wi. Pèp ayisyen, èske gon kote m ka rive pou yo di, mesye, nèg sa yo, menm avan ke yo tande m, fò yo gade m. Fò yo atire vè nou menm. Konprann? M toujou, m toujou, m pa janm, m pa janm di se pafen, m pa janm di se rad. Dayè, mwen menm m fèt tou konsa. Nou fèt kò nou toutouni, m pap janm, m pap janm pale w de salte, de anyen. Paske mwen menm m kwè nan tèt, m kwè nan sa k ap sot nan bouch, nan sa k ap sot nan tèt, pa sa k ap sot nan bouch la non, nan kè avèk nan tèt. Sa w gen nan kràn ou, kisa l ye? Èske w gen yon tèt byen fèt oubyen w gen yon tèt byen plèn? Mwen, lè jimo nou gen yon tèt byen fèt nou menm. Ban m pale avè w. Pase, pase, pase k bagay Carel la mwen, silvouplè. M pral pale avè nou sou videyo a rapidman pou m konkli pou nou. M pral pale avè nou sou videyo a. Mezanmi, tande videyo a. Tande videyo a. Chak lè m rive poze yon. N ap envite les jumeaux pou yo pa janm met pye yo bò isit la ankò. Ok. Poukisa? Paske nou ka fè yo malonèt oubyen fè yo mete yo deyò oubyen fè arete yo. Ok. Trè senp. Carel, pwen poze. Pandan w ap envite nou pou n pa janm vin anlè a, ok, nou ba w anlè a nou p ap vin ankò. Si se anlè a ki t ap fè nou moun, nou fèk pa moun, pa vre? Si se anlè a ki t ap fè pwomosyon pou nou, nou fèk pa gen pwomosyon. Ok, pou pa arete nou, pou nou pa, pou nou pa, pou nou pa les jumeaux ankò, pou patant nou an fèk pa egziste, pou komès pa konnen nou, pou ministè de la kilti pa konnen nou, nou p ap vin anlè a ankò. Avanse. Emisyon m pa yon savann, moun pa rantre la nenpòt kijan. Ok. Carel, li pa yon savann kounya. Li te yon savann yon epòk pou nou. Kounya, ou gon bagay nan tèt ou kòm mit. Nou pa site plezi kanaval. Nou pa site plezi kanaval nan kanaval nou. Nou pa site platfòm ou. E sa k fè jodi a, emisyon w pa yon savann. Pou nou. Les jumeaux m gen kolaborasyon avèk yo pandan lontan. Yo pote kanaval. Men lè m te di nou pandan lontan an, se. Les jumeaux nou gen kolaborasyon avè nou pandan lontan. Lè w di ou gen kolaborasyon avè nou pandan lontan, nou koube n byen ba pou nou respekte sa. Nou menm tou, nou toujou gen kolaborasyon avè w. Sa ka rive ou panse ou pa Ayisyen ankò, toutotan ke ou sou tè a la, n ap toujou gen kolaborasyon avè w. Yo, nou mete kanaval yo, yo pase nan emisyon la, nou fè tout bagay pou yo, menm jan n fè pou tout gwoup. Ok. Maten an mesye yo debake la. Yo just salye m, mwen rive menm lè avèk yo. Ok. Just salye m. Kòman w ye? Yo te wè m t ap manje yon bagay, yo di apa w ap manje a? M di a, se sa m ka pran pandan maten an, mwen manje. Nèg yo chita la, m vin fè emisyon. Pa menm on Carel èske m ka pase nan emisyon an? Ok. Pa menm on. Carel, pa fè sa. Nan telefòn ou, poukisa w fè lèd sa? Ou tweet li, ou wè nou di w n ap vin nan show a. Nou pa di w èske nou ka pase. Nou pa di w e dwa sa nou pa genyen non, men se sa w te di nou. Nou ka vin nan show a nenpòt lè. Kay la se pou nou l ye, nou ka vini nenpòt lè. Men sepandan, kòm nou menm nou konnen prensip la, fò nou mande. Ou konprann? Kòm gen anpil moun k ap mande pou nou pase kanaval la pou yo, m ap fè nou sa kòm plezi, m ap pase kanaval la pou nou, tande. Ou tande? Avan ke mwen elabore avè nou, men kanaval, ban, ok, ban m fini, talè m ap pase kanaval la pou nou. Ou di, nou menm, les jumeaux. Fin, ale video a mwen. E, èske ou ka resevwa nou? Rien du. Bon, ou menm ankò ou di nou pa t gon mo avè w, ou pran bagay la ou tweet li e ou wè n te gen mo avè w. Ok. Ou wè se nimewo m nan ki ekri w. E menm lè w pa ta konn se les jumeaux, m te di w konsa se les jumeaux, m voye kanaval la pou ou depi janvye, ou te di m ok. Sa vle di menm nimewo sa konn ekri w, ou kite mesaj sa yo la. Si w pa ta wè se les jumeaux, sa vle di menm nimewo sa konn ekri w, ou wè se les jumeaux byen pwòp. Ou tweet li. Men, Ok, ok. Ale, ann play li. Gen 2 radyo nan lokal la. Gen moun ki vin la, k al nan lòt emisyon. Nou te nan emisyon lòt bò a deja, pa vre? Ok. E lè n vin la, se pa pou Radyo One nou vini. Ok. Èske m konnen se pou mwen n vini? Non. Kounye a w al chèche papa Rocky James pou vin mande pou pase pou resevwa w la? Non, pa gen bagay konsa. Ok. Epi kounye a ou kite, ou frape vit fò, w ap frape pòt radyo byen fò. Ok. Nou se 2 ti vagabon ki pa ka fè anyen ke yon mizik kanaval. Ok. Carel, sa w di nou pa ka fè ke yon mizik kanaval la, nou bay yon bann gwo djaz defi la pa ka fè l. Pa ka fè l. Men nou ba yo defi tou. Ou wè sa n ap fè a la, nou di w sa deja, li pa yon ti bagay. Pami 200 konbyen? Ok, aktyèlman la gen 207 kanaval sou Plezi Kanaval. 107 wi. 107 oubyen 107. Gen 107 kanaval sou Plezi Kanaval. Al konte kès ki gen plis play. Ou, bon m pa nan play. Paske m te gen dwa share li anpil. Ale pou n di pami. Non, se paske se sa, e sa yo konn ap konte. E kritè sa? Ale pou wè pami les meilleurs si nou menm nou pa pami ladan yo. Sa vle di pandan gen yon konkou k ap fèt, Lè jimo se meyè kanaval, epi ou menm ou di konsa, si se pa t on ti mizik kanaval. Sa w vle di la, Carel? Poukisa w di on ti mizik kanaval? Sa vle di on ti mizik kanaval. Sa sa vle di? Hein? Sa vle di ou minimize travay nou fè a? Se lè w panse nou ap krache sou platfòm nou oubyen ou menm k ap krache sou li? Ki panse w ka krache sou li? Ebyen Carel ban m di w yon grenn bagay. Tande byen. M ap repran sa pou w ankò. On bann atis ka toujou fè yon mizik. Men w wè jodi a la, m ap fè w konn sa. Kanaval pa piti tande. Kanaval pa piti. E sa k fè gen yon bann atis tou ki konn al vann nanm yo. Ki konn al fè yon bann bagay pou yo fè kanaval. Men.